Yo, yo! Sa k ap fèt tout fanatik men sa ki atis yo? M konnen gen anpil fanatik Tanis ki la e ki te deja okouran de opinyon papa rap la apwopo de atis la. Jan m te di nou an, deklarasyon sa te blese ti kè m jis nan zo, brèf, paske kè m pa gen zo. Finalman, Kanis resi reponn sou kòmantè sa ke Fantom te fè sou li a. E ou pral remake ke sa te fè Kanis vrèman desi e sa pa t etone l tèlman paske li kapab imajine rezon an. E deja n ap viv nan yon mond aktyèlman la kote y ap goumen pou egalite koulè avèk ras. Sa pral etone w anpil lè Kanis pral repete yon deklarasyon ke Fantom te di an prezans li pandan yo te nan stidyo. E l ap gen pou l bay opinyon l de Blondedy avèk Florence e enfòme nou de pwojè li yo. Byen rapid avan nou kòmanse, m ap anonse nou nan videyo sa n ap fè tiraj nou ti geng nan pou n soti avèk 10 moun k ap benefisye prim pou semèn sa ki te afiche yo nan pi piti 5 videyo a la segond avèk no ti geng. N ap travay pou n pote plis satisfaksyon pou ou. E byenvini ak tout nouvo abone nou yo. N ap fè w konnen ke ou nan bon bò a la. Toujou gade tout videyo men sa ki atis yo, paske yon jou w ap toujou jwenn youn k ap fè w plezi kanmenm. Kanis ki retwouve l nan yon pozisyon aktyèlman la kote li siyen avèk yon lebèl entènasyonal Sony Columbia e aktyèlman la li kòmanse reprezante chouchou anpil moun an Frans apre li te soti yon bèl videyo ki titre Tik Tak k ap pase nan tout chèn televizyon e woule nan tout radyo an Frans avèk anpil lòt peyi. Se yon trè bèl mizik videyo. M swete chak moun ki gad videyo sa al bay love la paske li merite l. E sesi nan pozisyon ke li ye a, se nou menm dabò ki pou moutre nou kanpe avè l rèd. Se konsa tout lòt nasyon yo pral ba l plis enpòtans. Pou mwen, se jis yon travay k ap pwogrese de jou an jou, paske m rasire m ke Kanis gen anpil sipriz l ap vini pou fanatik yo trè pwochènman. Men, fason ke m respekte talan ak pwogrè Kanis, poutan se pa tout moun ki wè ke li merite pozisyon ke li ye a. Real talk Fantom. Yeah man. Kesyon m toujou poze tout nèg an lagan. Konbyen wap bal? Jounen jodi a 5. Jounen jodi a ki rapè ou estime ke moun ap apresye oubyen kap fè hit oubyen kap mache jounen jodi a ke ou estime ki pa gen twòp talan ke sa e ki pa merite sa. Gen moun ki ta sipoze nan plas yo men ki pa la e Niska. nèg sa yo. Hein? Niska. Niska Garou. Yeah. Ou estime l pa gen talan? Yo di w yon bagay, ou fini wè ke avèk sa lòt moun deyès anpil tifi fanm ki la. Niska. Gen deklarasyon ou ka konpare avèk yon blesi nan do, kote ou menm tousèl pa an mezi pou geri l, e l ap rete yon soufrans pou yon bon bout tan. Se menm jan, Kanis pa t apresye opinyon Fantom de li, e se kounya li resi jwenn okazyon pou l eksprime l, debarase l e pataje avèk nou kèk bagay ke petèt nou pa t menm okouran. Fantom, papa rap la, tout moun konn Fantom. Fantom gon bagay li te di ki gen rapò avèk talan, kòm ou mansyone talan, n ap tou fon rive sou sa. Ta sanble nan yon entèvyou Fantom t ap fè, yo te mande l kiyès li panse ki kòmsi pa gen talan nan biznis nou an. Li te mete w nan lis la kòm yon moun ki pa konn sa w ap fè a, ki pa ka fè sa w ap fè a. E men, m pa reyalize w te pale de sa oubyen bay repons de sa. Kisa, kòmsi kòman w te pran sa lè misye di yon koze konsa sou ou? Bon, e misye son gran pou mwen. Misye son wa nan game lan. So, pou l ap denigre, pou l ap desann yon atis k ap eseye, atis k ap eseye fè sa l ap fè a. Pou mwen, li vin rabese misye nan zye m. Konprann mwen? Talan pa chanje, m toujou ba l respè a. Fantom se youn nan premye moun ki mennen m nan yon studio. Fantom te fè l, te trè klè avè m ke li pa renmen moun ki sanble m. So, pou mwen, kòmantè misye lan se plis yon bagay ki gen pou wè avèk koulè po m ke talan. Petèt Fantom konnen kijan m travay pou m rive kote m rive la. Ou konprann mwen? So, m toujou, m pa renmen pale moun mal. Po, kòmsi koulè, ou kwè l rive jis la? Bon, m gen opinyon pa m. Like, si ou mande m, ou poze m yon kesyon, nou di jodi a n ap onèt. Pou mwen, m pa panse ke se yon kesyon talan. Gade m, mwen, gade m. Kote m rive jodi a, se pa ni manman m, ni papa m, ni kòb fanmi m ki fè m rive kote m rive a. Se anpil travay. So si m rive la ak tout travay sa, epi atis k ap ankadre m, Izolan ki kore m, Baky ki kore m, Trouble ki te kore m, tout on pakèt atis ki te kore m, m pa panse ke se on mank de talan. M panse la se on hèn ke mwen menm mwen pa ka konprann. Chak moun ka gen opinyon pa l sou rezon an, but mwen menm m plis wè ke se on lòt hèn. Se pa vreman. Se pa pwoblèm sa l gen. Tèt chaje, tèt. Answit, Kanis te pote kèk konsèy pou Blondedy avèk Florence, li pale de pwojè li, e li ta menm renmen fè yon kolaborasyon avèk Niska, atis fransè nou konnen an. Videyo a pa byen senkwonize akoz live la te an reta. Pran san w pou w tande paske se vrèman enteresan. Gen k rape, gen k chante, gen k ap fè komès. Kisa w panse de Florence avè Blondy? Si w pa vle pale de sa, ou ka di m pa vle pale de sa, paske se pa tout moun ki vle pale de yo. Men ou menm, kòmsi kisa w panse, sa y ap fè a, kòman w wè l, kijan w wè fenomèn nan? Bon, mwen menm, m wè tèt mwen tankou yon gran. So, m ap ba yo, m ap kore yo, m ap fè sa m ta swete lòt atis te ka fè pou mwen menm, ke yo pa t fè. So, m ap kore yo. Medam, depi nou vle travay, nou fò nan sa n ap fè a, n ap fè marketing, n ap pouse tèt nou, keep going, like, stay focused, pa kite moun yo dekouraje nou. Travay di, just pa bliye ke mizik lan enpòtan anpil, kalite mizik lan, artwork yo, tout sa, it matters, because fanatik yo, se pa just bèl kò ak bèl figi yo renmen. Mwen renmen repons sa amò, mwen renmen l amò. Lanmou tout tan, lanmou tout tan. Kouraj, travay, epi that's it. N ap fè yon ti tounen sou pwojè ou fèk lage a la, ki se TikTok, e mwen renmen non mizik la anpil, lè w sot eksplike talè a kisa l vrèman vle di, sa fè m vin adore l plis. Sa vle di kòmsi lè a li menm se konsa l ap prale, nou oblije kòmsi, nou oblije mache avè l, nou pa ka kanpe, nou pa ka pèdi tan. E wi, time, time, time is money. E, wè, Kòman ou wè moun yo resevwa mizik sa? That's it. Tik, tik, tok, tik, tok. Super bien, hein? Super bien, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan. M konnen l on ti jan diferan pou fanatik kreyòl yo, but an Frans, m ap jwe nan tout radyo, mwen sou Move, m sou Skyrock, tout sa m t anvi fè yo. Mwen, m panse se apre 5, 6 mizik nou t ap rive la, but nan on mizik nou rive, so travay la peye, man. Bèl bagay. Kontan. Kontan. Ayiti kòmanse ap konprann ni, so thank you. M renmen sa anpil, m renmen sa. M renmen sa anpil. E w ap leve drapo peyi a wo. Gon moun ki mande la, ki di konsa ke, jiskaske m mouri. Ki relasyon w ansanm avèk Baky? Li fenk sot di sa talè a. Li di konsa ke yo zanmi, e talè a m kwè l briyèvman li te pale de misye. Ki ede m anpil nan karyè ayisyen mwen an. Bon bagay, bon bagay. E kiyès nan mesye sa yo ki enspire w oubyen ki lè w te kòmsi ap kòmanse, kòmsi w te swiv yo, ou di konsa, yo, m renmen moun sa, ban m swiv li pou m wè si m ka menm jan avè l. Nan kòmansman an, se te Izo. M te just renmen jan Izo te gen timoun yo avè l. Timoun yo, timoun yo pa lage Izo pou anyen. E mwen m son moun mwen m adore timoun yo. So, tout sa m fè se pou timoun yo. So, se te sa. E pi apre sa, li vin evolye. Te vin gen de bagay nan Wendy ke m te renmen, gen de bagay nan Izo m te renmen, gen de bagay kay Baky m te renmen, gen de bagay kay Trouble m te renmen. So, m vin pran bagay kay chak atis ke m te renmen anpil. E m vin kreye Niska. Yo bezwen konnen èske sa posib pou fè yon mizik avèk Niska? Kanis e Niska. Vrèman? Oh wow! Bon, se objektif la, hein. Se objektif la. N ap travay pou sa. Premyeman, fò m bezwen sipò peyi m nan, pou tout moun ap montre ke mwen son rèn lakay la, epi depi m rive la, misye ap ban m respè a, but sinon, si m p ap jwenn respè sa lakay la, yo p ap janm pran m o serye, so, se la l kòmanse, it starts at home, you know, it starts in your roots. Kote l vle rive a. Ou menm ki se fanatik Kanis, kite opinyon pa w pou di sa w panse nan fason ke Kanis wè rezon ki fè Fantom te rabese nivo l la. Èske w te dakò avèk opinyon Fantom nan? Oubyen ou aksepte avèk jan ke Kanis konsevwa opinyon Fantom nan? Pa ezite di kisa w panse anba nan kòmantè a kounya. N ap eskize nou ak tout fanatik si nou te pran reta avèk tiraj la. Lis 20 moun pou jodi a, se plis moun ki te kòmante avèk Noti Gang anba 3 videyo pou pi piti semèn pase yo e ki kontinye kòmante semèn sa yo la ankò. Pou moun ki apèn kòmanse oubyen ki te kòmante semèn sa, rasire w ke n ap rive sou ou kanmenm. N ap bay 8 non ki soti yo minit telefòn e 2 lòt moun earbud si toutfwa w ap viv Etazini. 2 moun k ap viv Etazini yo, non w pa bezwen soti nan lis ganyan yo pou w reklame earbud la, depi l just fè pati lis 20 moun yo. Gade byen si non w nan lis la epi nou pati. N ap di w mèsi ak ou menm ki toujou kontinye sipòte e ki gen pasyans. N ap travay pou n pote lòt tandans videyo pou nou, yon fason pou n kapab fè tiraj plis fwa nan yon semèn. Ou menm ki kòmante nan 3 videyo sèlman, nou ekri non w yon kote e n ap seleksyone w trè byento. Kontinye sipòte chanèl la, se te enfòmasyon sa yo m te pote pou nou, babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.